Minis Edikasyon Nasyonal Nesmy Manigat, m eseye rele w, telefòn nan sone san repons, men m kite ti lapawoli sa yo pou ou. M konnen ou okipe anpil nan prepare rantre klas la k prevwa pou 3 oktòb k ap vini la, gen kèk bagay ki ka echape w. Men minis, èske w sèten tout timoun ap ka rantre lekòl ane sa a? Menm si w ta di rantre klas la se pou mwa janvye 2023, èske tout timoun ap ka ale? Nou santi n bouke, nou pa kapab ankò! Èske timoun Gran Ravin, Matisan, Vilaj de Dye, Site Solèy, Kwadèboukè ak divès lòt zòn ankò, swa ki te frape anba katastwòf natirèl ap ka pran chimen lekòl ane sa a? M plis kwè 3 oktòb sa a se pou paran afè bon, kidonk se pa yon sèl lekòl pou yon nasyon, se pito lekòl pou moun ki gen chans rete nan zòn ki plizoumwen yo ak sila ki gen mwayen. Toujou di sa, nan yon peyi kote lekòl prive an majorite, paran yo pran ponya, paran yo prete, yo fè anpil sakrifis. Lè n sonje se te yon ane 2022 ki kòmanse an mal makak, ki te difisil anpil, bagay yo pa fasil pou okenn moun. Se sèl katouch ki sikile jan l vle pa bò isit. Se sèl katouch ki toujou gen treto byen enstale nan Kwabosal, mache an fè ak lòt ankò. Kote okenn ti malere malerèz pa ka al bouske lavi. Anpil antrepriz revoke anplwaye, ti machann pa ka pran lari, sitiyasyon konplike. Nou santi n bouke, nou pa kapab ankò! An nou leve kanpe! Oh, bagay twò dous! Men minis, m p ap rete sou sa. M ap mande tèt mwen èske ministè edikasyon nasyonal gen kontwòl vrèman sou fonksyonman lekòl yo? Èske lwa yo respekte tout bon vre? Èske se vre nou se ministè edikasyon nasyonal? Minis Nesmy Manigat, kite m mande w sa, èske yon paran oblije peye rantre lekòl chak ane pou pitit li? Alòske atik 4 lwa 13 septanm 2009 sou regilarizasyon ak frè eskolè klè sou sa. Se chak 4 lane sèlman yon lekòl gen dwa ogmante frè yo rele alarantre a, makonnen ak lajan paran yo gen pou yo peye chak mwa, oubyen chak vèsman, e ogmantasyon sa a pa dwe depase 10 pousan. Èske sa respekte, minis? Èske se vre nou se ministè edikasyon nasyonal? Antouka, sòti nan lekòl kongreganis yo pase nan lòt kolèj, humm, bagay yo konplike anpil pou paran yo. Gen moun ki priye tout sen, men ane sa a, sen yo genlè p ap tande priyè. Ou mèt te Sen Pyè, Sen Jan, Sen Franswa, Sen Lwi, Sent Terèz, sanble menm chaplè monte. Ou pa ta di se tout bon vre lekòl pa dwe egziste pou pitit sòèt. Minis, nan yon lis ki devan m la, pou yon timoun ki nan mwayèn seksyon, kidonk nan kindègadenn, ane pase lekòl sa te peye 84 mil goud. Ane sa li pase 112 mil goud. Nan yon lòt lis, elèv sa te nan klas katriyèm ane, paran an te peye 437 mil goud. Ane sa se vre li reyisi pou klas senkyèm ane, paran l ap goumen la pou peye 510 mil goud pou nouvèl ane sa. E nan yon lòt lis ankò, nan lekòl sa, menm si paran yo ta anvi priye ak tout kè yo Immaculée de Marie, humm, li p ap kapab. Ane pase pou yon timoun katriyèm seksyon li te 52 mil goud, ane sa l pase a 87 mil goud. Anpil kesyon ap poze pou konnen èske ministè edikasyon nasyonal janm bay lòd pou verifye si lwa yo respekte? Èske responsab lekòl yo pa fè sa yo vle? Èske se vre nou se ministè edikasyon nasyonal? Èske se vre nou se otorite? Nou santi n bouke, nou pa kapab ankò! Kesyon liv, inifòm ak lòt materyèl eskolè se tèt chaje. Dayè, anpil lekòl pase lòd se nan men yo pou inifòm, liv achte elatriye. E sa k pi rèd la, pandan pri lekòl yo ap monte konsa, moun k ap travay nan lekòl sa yo, pwofesè, yo plis anvi retire nan pise krab y ap ba yo a olye yo ta ogmante yo. Pwoblèm tout kalte. Paran pa ka al chèche lavi akoz gè gang, lajan lekòl ap monte, lekòl ap fè egzijans. Anpil timoun ap oblije chita ane a minis. Lavi chè. Viv Ayiti pa fasil. Èske tout timoun pa dwe al lekòl san grate tèt? Antouka, Nesmy Manigat, balon an nan pye w, n ap tann. Marc Guerson Philistin, Caraïbes FM.